Bondye beni nou, gras Bondye kouvri nou. Mwen di Bondye mèsi paske li pèmèt ke nou jwenn chans privilèj sa pou nou kapab wè jodi a ki se 18 novanm 2022. Mezanmi, sa fè anpil lapèn, se avèk anpil kè sere e tristès pou nou ka wè jodi a ki se 18 novanm, fèt drapo peyi nou. E jiskensi sa k ap pase nan peyi nou, menm jodi a menm ki se 18 novanm lan. Videyo sa mwen voye l, m ap voye l nan rezo yo pou nou kapab pran yon ti kal konsyans. Ou konnen pi gwo pwoblèm Ayiti genyen, se pa pwoblèm kòb. Paske mwen souvan tande gen moun ki ap di Ayiti se peyi ki pi pòv. Se pa vre. Ayiti se yon peyi ki rich. E Ayiti se yon peyi ki chaje avèk richès natirèl. Men ou konnen kisa ki pi gwo pwoblèm Ayiti, se nou menm Ayisyen. Petèt ou ka pa dakò avè m, men mesaj sa a, mwen swete ke l rive nan zòrèy ou e nan zòrèy chak grenn Ayisyen ki ap viv toupatou sou latè, espesyalman sa yo ki ann Ayiti yo. Pwoblèm Ayiti, se nou menm Ayisyen. Paske souvan mwen tande gen moun k ap di Ameriken se li menm ki fè Ayiti nan eta sa a, se pa vre. Se nou menm ki detwi Ayiti. Ou pa janm wè yon Ameriken vini ap met dife nan yon kay oubyen mete dife nan yon machin oubyen kraze biznis yon moun. Ou pa janm wè Dominiken ap fè sa. Ale ann Ayiti pou yo fè sa. Men kiyès ki toujou ap fè sa? Se nou menm Ayisyen. E ou konn ki kote sa soti? Nan yon sèl rezime ke mwen fè, se paske Ayisyen pa yon vrè patriyòt. Se tout pwoblèm nan sa wi. Ou konn kilè Ayisyen resi yon vrè patriyòt? Chak 18 novanm. Depi 18 novanm rive, tout Ayisyen patriyòt. Se bon patriyòt yo ye, vrè patriyòt. Men depi ou tande 18 novanm fini, se kraze, se brize, se tire moun, se mete dife, se yonn ap dechire lòt, se terib. Nou ka chanje Ayiti. Nou ka chanje vizaj Ayiti. Nou ka bay Ayiti yon lòt anblèm, yon lòt espwa. Avèk yon sèl bagay si nou asepte fè. Asepte pou nou yon vrè patriyòt. Paske vrè patriyòt la, li pa pran 200 dola nan men yon moun pou l al mete dife nan yon lekòl. Vrè patriyòt la pa pran yon 100 dola nan men yon moun pou l al mete dife, pou l al mete barikad nan lari kote timoun bezwen pou yo pase pou y al lekòl. Si yon moun bezwen al lopital, si yon fi gwo vant bezwen al lopital, pou barikad fè l pa ka ale. Vrè patriyòt la, alelouya, p ap plede tout jounen ap fè manifestasyon. Vrè patriyòt la, èske w konprann, li renmen peyi l e l p ap asèpte okenn moun fè l fè ou egzije l fè yon bagay ki mal pou detwi peyi l ankò. Donk, jou Ayisyen konvèti kòm yon vrè patriyòt, jou Ayisyen mete an aplikasyon atitid yon vrè patriyòt, Ayiti ap chanje. Pwoblèm Ayiti, pa bliye nou di w, se pa Ameriken, se pa Dominiken, se pa Kanada. Pwoblèm Ayiti, se pa pwoblèm kòb. Ayiti genyen anpil richès natirèl ki ka fè milya de dola rantre an Ayiti. Sèl nan touris. Men malerèzman, nou gen yon sèl pwoblèm, nou pa yon vrè patriyòt. Li lè li tan pou nou sove Ayiti. An nou aprann viv tankou yon vrè patriyòt. An nou aprann renmen peyi nou tankou yon vrè patriyòt. Goumen tout jounen an p ap itil anyen. Mete dife a p ap itil anyen. Nou gen tout Tan 200 konbyen ane. Jodi a fè, ki se 18 novanm 2022, nou nan menm goumen an, nou nan menm mete dife a, nou nan menm voye prezidan ale, menm tiye prezidan an. Donk, anyen pa janm chanje, anyen pa janm mache. Men an nou fè yon lòt refleksyon, an nou wè èske pwoblèm nan se pa nan nou li ye. E mwen ta renmen pou chak grenn Ayisyen retire sa nan lespri l ki ap tann ke se Ameriken ki pral vin delivre Ayiti. Se pa vre. Se nou menm ki pou delivre Ayiti. Se nou menm Bondye bay tout zam, tout zouti pou nou delivre Ayiti, men nou pran zam yo, nou mal itilize yo, nou pa mete yo nan yon sans pwogresif ki pou ede nou fè pwogrè, nou pa itilize yo nan yon sans konstriktif ki pou ede nou konstwi, men pito n ap kraze, n ap brize, n ap detwi. Donk mesaj sa mwen voye l pou chak Ayisyen, pou chak Ayisyèn ki toupatou sou latè, 18 novanm 2022 sa. Fè ti videyo sa pase, mache, fè l rive sou tout rezo sosyo yo pou chak Ayisyen ka pran konsyans. Sonje sa yo, pa janm bliye yo, yo se mo kle ki pou delivre Ayiti. Premyeman, premyeman, fòk nou kite Bondye rantre nan lavi nou 1. Dezyèmman, fòk nou retire nan lespri nou ke se Ameriken k ap detwi Ayiti. Twazyèmman, fòk nou rekonèt se nou menm menm k ap detwi Ayiti, nou bezwen chanje. E katriyèmman, nou bezwen konvèti ou devni kòm bon patriyòt pou nou renmen peyi nou, pou nou sispann kraze, pou nou sispann brize, men pito pou nou konstwi yon lòt jenerasyon, yon nouvèl jenerasyon pou Ayiti ka gen yon lòt vizaj, yon lòt anblèm. Ke Bondye beni w, ke Bondye beni Ayiti, ke Bondye beni chak Ayisyen. Au nom de Jésus, que le sang de Jésus couvre nous. Amen.